Oliv. Ah, ebyen, ou pa tande yo di doliv la bon nan tout bagay, menm nan cheve. Tande nou. And then so. Madanm la jis, e sou tèt la. Tèt la pou fann li. E m ap fè li. Egzakteman. Fò eksplike a. E premye fwa m ap fè. Non, w ap fè sa menm jan tou, kòmsa. Bonjou, bonswa tout moun. Jan nou wè l la, se konsa. E se avèk zanmi w Philidor Pierre Montano sou Valorize Kilti Lakay. Se yon plezi pou nou kapab fè w viv tout imaj nou pral wè jodi a. Anfèt, jodi a, nou twouve nou nan Jeremi, pli presizeman nan dèyè lise, e kote yon jèn ki, m ka di pa Ayiti, chwazi pran yon inisyativ, m ka di menm inisyativ ke Valorize Kilti Lakay genyen, menm objektif ke nou genyen yo, pou nou kapab avanse, pou nou ede sa ki pi vilnerab yo. Pandan ke misye pa Ayiti, li menm li chwazi di konsa ke l ap desèvi 250 moun, swa nou di ke ki nan lari yo, ki pa gen moun k ap ba yo èd. Kidonk, jodi a nou kapab remake, m avèk kabrit sa, se bagay yo k ap prepare, nou pral viv kèk imaj, moun k ap fè manje yo, kisa ke yo ap fè, pran kèk mo nan bouch yo, epi tande kèk doleyans de moun sa yo k ap prepare aktivite sa, nan ki objektif ke y ap fè l, ak ki kè ke y ap fè l, kòman yo santi yo. Kidonk, ret swiv sa k pral fèt la, an nou gade ansanm avèk mwen. N ap kwaze. Ok, dakò, jan ke nou kapab gade la, nou gen yon gwo chodyè pwa la k ap bouyi. M panse li gentan bon deja. E ou ka prete m yon paswa, silvouplè? Pa gen paswa disponib? E Kenya, pran yon kiyè prete m, pran yon kiyè prete m. Pou nou fè moun yo viv sa k ap fèt la, paske pa gen jan de moun sa yo ankò. E pandan ke li pa Ayiti, li menm nan ti sa ke l gen, li chwazi pataje ansanm avèk yon ansanm de moun. E pandan jan ke nou kapab konstate, nou tou gen yon manm, ou kapab avanse, Tètè, e vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, di m kòman ke ou konprann sa e a ki pwen ke e jan w apresye travay sa. Tètè, ou mèt avanse. Ok, dakò, e jan ke nou kapab konstate l, nou avèk kèk manm nan moun ki òganize aktivite sa. M panse ke nou pral pale ansanm avèk yo pou yo di nou kòman yo konprann li sa yo. Ede valorize kilti lakay, ede Israël Lafrance ki vini avèk inisyativ sa, paske se pa yon bagay ki piti. E m panse ke nou pral fè nou viv tout sa ki gen la. Pou achte pwa, pou achte diri, chabon, e jan m ap gade la, m panse se kabrit mwen.